Bonswa tout zanmi m yo, Bondye beni w, kòman w ye? Nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, n ap mande w like, abòne, kite yon ti kòmantè pou nou, Bondye beni w. Bonswa tout zanmi m yo, Bondye beni w, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Alò, nou santi nou kontan pou nou bèl e byen prezan ansanm avèk ou pou nou pataje yon si bèl tèm ki se yon konsèy osi. Èske sa konn rive w deja ou wè w ap goumen avèk mò nan dòmi? Èske sa konn rive w deja ou konn wè ke w ap manje nan dòmi? Èske sa rive w deja ou wè ou souvan w ap fè bagay nan rèv ou, dèfwa se avèk mennaj ou, dèfwa tou se avèk moun ke w pa menm rekonèt. Èske sa ka pote yon konsekans sou lavi w? Se sa ke nou vin pote pou ou maten an. Bondye beni w. An nou li pasaj sa a ansanm avèk mwen selon Matye chapitre 13 le vèsè 24 a kontinye. Tande pawòl sa a. Jezi ba yo yon lòt parabòl ankò. Li di konsa, Peyi Wa ki nan syèl la se tankou yon moun ki te simen bon grenn nan jaden li. Men yon jou lannuit, pandan tout moun t ap dòmi, yon lènmi nonm nan vini, li simen move zèb nan mitan yo, nan mitan mayi yo. Apre sa, l ale. Lè mayi yo fin pouse, yo pran jete zepi. Lè sa a, move zèb la parèt tou. Moun ki t ap simen move zèb la parèt tou. Moun ki t ap travay ak mèt jaden an vin di li, Mèt, se pa bon grenn ase nou te simen nan jaden w lan? Kote move zèb sa yo sòti? Li reponn yo, Se yon lènmi m ki fè sa. Travayè yo mande li, Ou pa ta vle n al chèche move, n al rache move zèb yo? Li di yo, Non. Poukisa? Paske antan m ap rache move zèb yo, nou ka derasinen mayi yo. Bondye beni nou. Alò, nou vle pale w de move zèb. Kisa move zèb la ye? Li kapab yon peche, li kapab yon bagay ki pa fè Bondye plèzi. Move zèb la, m ap di w yon bagay, se pandan ke w ap dòmi, move lènmi an vini nan lavi w, li siyen, li simen yon move zèb nan lavi w. Bondye beni w. Se pandan w ap dòmi, Dirèkteman ou kapab resevwa de maladi demonyak. Èske w tande nou? Anpil fwa gen anpil moun nou priye avèk yo, ase souvan Dye fè gras lè nou priye avèk yo, yo geri, yo temwanye grandè Bondye. Ou menm ki sou YouTube, ale sou TikTok la wap wè tout temwanyaj nou yo. Tout moun nou priye avèk yo ke demon te ba yo maladi, Bondye geri yo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa, nap mandew tanpri al abòne avèk chanèl YouTube la pou pa rate rès videyo nou yo, pou pa rate priyè nou yo, pou pa rate deklarasyon nou yo. Tande byen, mes amis, mes frères dans le Seigneur. Pandan wap dòmi ase souvan ou wè wap fè sèks nan dòmi, èske son bagay ki bon? Non, li pa bon pou ou. Sou kèlkeswa fòm de moun ou wè ke wap fè bagay avèk li nan dòmi an, li pa bon pou ou. Ase souvan ou konn wè wap marye nan dòmi, ou gen bag nan dwèt ou nan dòmi, li pa bon pou ou fanmi m. Anpil moun ki posede se pandan yap dòmi menm jan vèsè a di se pandan nonm nan ap dòmi epi yon lèdmi li vini li simen move grenn. Se pandan ou wè ou te an sante epi yon lèdmi Bondye vini li simen move grenn lè w gade w tonbe malad, lè w gade w gen yon enfeksyon vajinal ki pa janm pase, ou gen yon vant fè mal ki pa janm pase, ou gen yon retoufman dèfwa ki pa janm pase, ou resevwa nanm ki pa janm pase, ke ou pa konprann, ou pa konnen ki kote maladi sa yo, yo menm yo soti. Ase souvan, mes frères et sœurs, ou pran maladi sa yo nan dòmi. Pandan w ap dòmi, ou pran maladi sa yo nan sèks. Pandan w ap dòmi, ou pa t janm konnen si w marye, ou pa t janm konnen si w marye, men pandan w nan rèv ou, epi lè ou gade, w ap marye nan dòmi, depi lè sa, tout aktivite w bloke. Gen yon move lespri ki marye avèk ou nan dòmi, li ba w bag nan dòmi, li siyen yon alyans ansanm avèk ou, mes frères et sœurs, depi lè alyans sa fin siyen, ou pa ka ret ak mari w ankò, ou pa ka gen yon sèl mennaj ankò, ou pa ka ret ak mennaj ou ankò, paske lènmi Bondye a vini, li simen yon move grenn nan lavi w, e depi lè sa tou, ou tonbe malad. Depi lè sa tou, ou posede. Ase souvan ou wè sèpan pike w nan dòmi. Ase souvan ou wè w ap batay avèk mò nan dòmi, li blese w. Ebyen, lè ledmi sa batay avèk ou, li blese w, ebyen la menm ou tou posede pa move lespri sa, li tou pike w, li posede w, li enjekte de maladi nan ou menm ki pral devlope aprè yon mwa, 2 mwa, 1 an, 2 zan, 3 zan, pandan se tan ke w pa t konprann revelasyon sa ke w te fè a, kisa sa vle di. Ase souvan ou wè w ap manje nan dòmi, mes frères et sœurs, ou vin resevwa yon vant fè mal ki pa janm pase, yon doulè renal ki pa janm pase, mes frères et sœurs. Èske li posib pou trete? Èske doktè ka trete sòt de maladi sa yo? Non. Èske oungan ka trete sòt de maladi sa yo? Petèt wi, petèt non. Paske kote lafwa w ye, se la trezò w ye osi. Èske nou konprann mes frères et sœurs? Men moun ki ka trete w pou letan pou letènite a, li rele Jezi Kris de Nazarèt mes frères et sœurs. Ou konn fè jan de rèv sa yo? Chèche yon homme de Dieu pou priye avèk ou. Anpil fwa, move lespri a enjekte nan ou de maladi ke ou menm ou pa konnen. Ke ou menm w ap viv avèk yo, ou pa konnen ki pral devlope nan lavi w, dèfwa ou mache, paske nou kwaze avèk anpil moun konsa. Yo di m sèvitè, mwen mache kay bòkò, anyen pa mache pou mwen, m ale kay doktè, yo pa wè anyen pou mwen, anfen m lage dosye a nan men Bondye, sèvitè priye pou mwen. Mwen priye pou moun sa dan limedya, li geri. Dan limedya li vomi tout sòt de manje sa yo ke l te manje nan dòmi yo, ebyen li menm li vin retwouve gerizon, li vin retwouve yon sante wobis, paske sitiyasyon nonm sa a, sitiyasyon dam sa a, li vin chanje, paske Bondye geri l. Sa lèzòm pa t ka fè, sa doktè pa t ka fè, sa bòkò oungan pa t ka fè, epi Letènèl dèzame fè l. Ou gen de deklarasyon ke w bezwen fè sou lavi w, si w konn fè jan de rèv sa yo, tankou manje nan dòmi, marye nan dòmi, fè sèks nan dòmi, ou dwe priye fò nan dòmi. Anpil fwa ou posede pa move lespri demonyak, yo itilize move lespri sa, yon moun ke ou rekonèt pote manje ba ou nan dòmi, e lè moun sa li menm li pote manje ba ou nan dòmi, ou fin manje manje sa, ou tonbe malad. Men frè e sè, soyez prudents, soyez fermes et inébranlables dans la foi en Jésus-Christ. N ap mande tout zanmi ki potko abòne, pwofite abòne, pataje. W ap jwenn nimewo telefòn nou, si w konn fè jan de rèv sa yo, w ap ekri nou pou nou kapab priye pou ou. Anpil fwa lè ou wè ou marye ou siyen alyans sa nan dòmi, tout aktivite w bloke. Gen de moun nou bouke priye avèk yo. Lè yo ekri nou, yo di nou sa, lè nou priye pou yo, yo tonbe anba move lespri a, e move lespri a pale nan lavi yo. Li di se mwen k fè w pa ka fè pitit, mwen fè l pa ka fè pitit, mwen fè l ap nan kont ak mari l, mwen fè anyen pa ka mache pou li. Depi lè ou fin fè sòt de revelasyon sa a, ou gen yon espri de reta k ap pouswiv ou nan tout sa w ap fè, ou an reta. Men frèzesè, si w konsa, kontinye swiv chanèl YouTube sa pou nou kapab lapriyè ansanm avèk ou pou w kapab resevwa liberasyon, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Ou menm k ap gade videyo sa, toujou like, abòne, pataje, fè yon lòt zanmi jwenn li. Ou menm ki konn fè jan de revelasyon sa yo, n ap kontinye pote de videyo pou ou pou pale w de revelasyon yo, n ap kontinye pote de videyo ba ou pou w kapab pataje de zide ansanm avèk ou. Mes frères et sœurs, ou menm ki konn fè sòt de revelasyon sa yo, leve men w anlè, kite men w. Nou p ap rete, nou p ap fè videyo a twò long, resevwa deklarasyon sa. Kite men w anlè. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen deklare pa lafwa, pa Lespri, au nom du sang versé de la croix, kèlkeswa moun ki konn fè sòt de revelasyon sa yo, tankou wè y ap manje nan dòmi, wè y ap marye nan dòmi, fè de revelasyon, wè y ap batay, ènmi an blese yo, li pike yo, li mete san yo deyò, n ap mande w tanpri souple mèt lavi a, antre nan lavi yo, libere yo, lave yo, foubi yo, demisyone tout dyab, demisyone e kraze, brize tout alyans dyab rasyal te gen avèk yo nan dòmi, pliske la parole de Dieu nous déclare les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais sont puissants par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Au nom de Jésus, nou ranvèse, nou minote, nou kraze, nou brize, nou deklare okenn move revelasyon kriyèl, mòtèl, p ap akonpli sou lavi w, nou defèt li, nou dengdeng li, pa lafwa, pa Lespri, o non de Jezi, mwen deklare, kèlkeswa sa w manyen, se pou l beni, se pou benediksyon de Letènèl rapousuiv ou. O non de Jezi, kèlkeswa alyans demonyak ki te siyen sou lavi w, alyans lan kraze, alyans lan kraze, ke w resevwa libète sou tout fòm, nan tout kondisyon, pa lafwa, o non de Jezi. Like, abòne, pataje videyo sa, bay yon lòt zanmi w, kite yon kòmantè pou nou, di m èske w konn fè sòt de revelasyon sa yo, kite yon kòmantè, n ap tann ou. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.